Ti John, asire w ke w fè mesaj sa jwenn Dadou, di yo sa pou mwen menn. Paske anpil moun ap voye mesaj ban mwen, ap di m kijan m sot ba. Dadou di yo sa ap frape w, Dadou di yo sa ap frape w. E di moun yo Dadou pa frape menn. Paske Dadou se ekip mwen li ye, Dadou se nèg ki fè m goumen de. Ki nèg ki ede m nan de batay deja, batay Boss Ben avèk batay mwen patnè Fou Boston an, misye rele Pè Jojo. So, Dadou pa nèg, menm lè m ta bwè kleren, m tap janm kanpe anfas Dadou. Ok, menm lè misye ta frape m, m pa tap janm kanpe anfas li. Men m konn entènèt la se yon bagay kòb li ye, bon, m pa kwè Dadou tap desann nan nivo sa, menm lè Jimmy Danger te di misye pa gen anyen li pap fè pou kòb, menm bagay madanm ni, bon bagay sa yo bagay pèsonèl nèg la, bagay sa yo pa enterese m. Yon sèl bagay map di w, Ti John, asire w ke ou koupe sa w di, ou bay Dadou l pou mwen, di Dadou, m gen 2 moun m pa janm atake nan lavi m. M pa atake moun lè m te nan mizè ki te konn lonje yon pen ban mwen, m pa atake yon moun ki te ede m nan yon goumen yon fwa nan lavi m. Ok? So, di Dadou, e si se yon kòb ke yo ba li, e remèt kòb la, si l ta vle pou m reponn li sou entènèt, ou di mwen di Dadou yon lòt bagay pou mwen. Si se yon kòb ke yo ba li, l vle fè kòb la, paske mwen, m renmen, m respekte, m renmen moun ki ban m love, e jis voye yon mesaj ban mwen, an ami, di Janmsotba m gon kòb la yo ban m pou m frape w, pran pòz ke w ap atake m, w ap goumen pou n fè entènèt la bèl. Sa m p ap gen danje paske si Dadou genyen, se mwen ki genyen, ok, so m ap oblije fè sa paske misye te ede m nan goumen, m ap ede l fè yon kòb tou. Ou konprann? Men kanpe anfas Dadou, jamè. Dadou mèt rantre slogan an, Janmsotba p ap janm okipe w frè paske love is love. Depi w ban m love yon fwa nan vi m pou jiskaske m mouri, m p ap janm atake w. E ou wè m fè l avèk Nerline Valcourt tou, ou wè l te konn ap tire ti pwen, m voye mesaj ba li, m di Nerline Valcourt pa fè sa, ou te ban m love, pa eseye kanpe anfas mwen pou moun ki atake m, ok? Enben Dadou, se menm leson an tou frè m. So, m pa janm konpare tèt mwen nan bagay entèlektyèl a pyès nèg, m wè w ap site non yon pakèt nèg, malerezman m wè w pa site non w. Pou mwen menm, m mete w nan kad yo tou. Bon, kòm petèt ou ka pa vle vante tèt ou, paske yo toujou di sèl pa vante tèt li. E men m konprann sa. Men mwen menm, e m foure w nan kad entèlektyèl yo, w ap mete yo tou. Men m p ap janm konpare m a Estime, m p ap janm konpare m a pyès nèg. Dayè, ou wè lè m ap batay, se entèlektyèl yo m rele. M te fè apèl a Estime, m fè apèl a lòt moun, ou konprann. So, entèlektyèl pa konpare tèt yo a entèlektyèl, men entèlektyèl ini tèt yo pou yo ka fè yon travay. Antoulèka Dadou, love is love, ou konprann. E nèg yo pi gran pase m, nèg yo ka etidye plis pase m, yo ka gen plis entelijans pase m, yo ka pi entèlektyèl pase m. E se moun sa yo Ayiti bezwen. Ou pa bezwen